Se manman m li ye. M bouke al travay kay moun sa yo. Blan bouke gade m pou ap ofri m 300 goud. Hein, 300 pesos. Epi gade yon tè chaje lò. Nou plen l fatra. Yo fè nou manje sou fatra. Tout sa n ap fè nou fè l fè sou fatra. E fatra nou ye. Nou se lyon. Ou wè drapo a k te la yo rache l ki la kòm yon pwoteksyon. Ki gen 2 lyon tribi Jida, lach dalyans lan ki kòmanse, k ap rekonstwi peyi a pral rekonstwi. Ou wè se yon bagay biblik li espirityèl li ye. An pyès pa tande l, yo pa konprann li. Li pa konnen, li disparèt, yo retire l. Kiyès mwen ye? Sa se, sa se yon kò wi. Kòman w vle konnen mwen espirityèlman? Moun k ap pale anndan dam sa mesye. Odi, odi, odi cho, odi cho. M son sèvant kay moun sa yo k sove k retounen m vin pwòpte peyi m. Kou manman. Ah pa lontan. M pa kontwole jou yo, sèlman m fokis mwen nan vin pwòpte. Mezanmi ann pataje video sa. Pa gen okenn peyi k pwogrese nan fatra. Amen. Nou tout ap kole pou n al pwòpte pou yo, men nou pa gade manman nou. Sa se manman nou. Se bay bouda mouton an nan men yo. Sa se kè mouton an. Se dlo a k ap ini. Inifye bouda ak tèt la ansanm pou alimante kè a. Nou pa wè sa. Men se fatra, retire fatra pou wè. Nou pa bezwen sa. Sèlman retire fatra ladan. Kite yo. Epi w ap wè. Tout bagay ap mache. Depi lontan e konsa l te toujou ye. Tout moun ap vin goumen pou ti sachè siman, fè makak. Se ti grangou yo ye. Kòm nou tout pa ayisyen vrèman. Majorite nou se yon bann bagay yo te vin avè yo nan yon bato. Vin travay la kòm esklav, yo pa gen santiman pou tè sa. Ou pa wè yo k vole al jwenn Biden. Yo pa konprann se yon bann avèg. Men Bondye te di l ap chwazi mouton l yo, l ap mete l nan bò goch yo, epi chèv yo pral nan bò dwat la. E moman k rive, mwen m konnen sa k ap fèt la. M vin pwòpte. M pa vin dèyè sachè siman. M vin kriye kòm manti. M vin pwòpte peyi m.